Antoinette Duclaire ki te ban m siyati Duclaire la. Jodi a, menm kan nou lan lanmò Netty, se yon moun ke m te konn ap onore chak jou, li te dezinye m kòm lanmou pèsonifye l. Jodi a nou lan lanmò Netty, men pou sa Netty fè, chak jou n ap kontinye onore l. Nou te ka konnen Netty, fanm militant ki konn ap fè analiz politik lan. Men Netty gen yon lòt moun lakay li, se moun ke li t ap viv avè yo nan katye Kriswa, Laboul, tou sa. Netty, nou ka di l Netty, se ti sounon pa nou. Netty se yon fanm ki te entegre l nan tout sa k ap fèt nan sosyete a depi li bon. Jounen jodi an, mwen pral fè m pral fè yon ti pale de vi pèsonèl Netty anndan lakay li. Netty se yon moun, ou wè maten an lè w te mèt ba l yon milyon de goud, aprè midi a l di w l razè, piga n di manti. Paske l gentan gen kay pou l peye, l gentan gen lekòl pou l peye, li gentan gen pil lòt bagay pou l okipe ankò nan sosyete a. Li se yon moun ki pa t wè liks pou vi pa l, men l te wè pou tout moun viv alèz, pou tout moun viv menm jan avè l. Jounen jodi an, Netty tonbe pou pawòl k ap sot nan bouch li. Netty tonbe pou sa ke l ka wè. An nou ini nou, an nou mete tèt nou ansanm pou pa gen lòt Netty ankò. Paske fòk nou gen libète dekspresyon nou lan peyi a. Fòk nou di non, jan ke yo ban nou l pou n viv la, li pa bon, men kòman moun viv. Fòk nou pratike sa k rele imanism lakay nou. Antoulèka nou menm, gwoup fanm nan Okay, nou menm zanmi Netty, nou menm ansyen kondisip Netty, nou menm pati Netty entegre yo, jounen jodi an la nou reyini pou nou rann yon omaj a Netty. E sa ka yon premyè, men se pap dènyè lan, paske n ap travay, nou gen pwojè pou lòt bagay pote non Netty. Mèsi. Netty te moun nan depatman Sid? Wi, Netty te moun Chantal, Netty fè sizyèm a filo Kolèj Sen Jan, Netty fini ane 2006, 2007 lan Filomax. Li te nan gwoup de dans ou an? Netty, wi, m te pwofesè de dans Netty. Mèsi. Mèsi. Voilà. Madam, kòman w ye? Ou ka ban nou yon ti esplikasyon de sa k ap ekri la? Alò, se yon kaye nou mete pou moun ki patisipe nan omaj lan kapab ekri sa yo panse oubyen sa yo vle an memwa de Netty. Ok, ok. Vwala, medam, mesye, ou sou MRF Actu. Nou prezan la nan kad yon dènye omaj gwoup Zèklè, de konsè avèk Filomax, Kolèj Sen Jan, ak zanmi Netty yo, ap ba li nan Okay la, nan ri Toussaint Louverture nan, tou pre gran komisarya Okay. Nou konnen Antoinette Duclaire alyas Netty, li te yon militant, se yon dirijant politik tou, e ki te responsab matris e liberasyon, matris pèp la, de preferans, kote ke li te rive masakre nan lannwit 29 pou louvri 30 jen pase a nan Pòtoprens, sitou nan zòn Dèlma, kote plis pase yon kenzèn moun te pèdi lavi yo. Bon, ebyen se nan optik sa jodi a, gwoup Zèklè, de konsè avèk Filomax, Kolèj Sen Jan ak zanmi Netty yo deside, ebyen ba li yon dènye omaj nan vin depoze flè, limen balèn tou sa. Epi pou di kisa Netty li menm te reprezante pou yo. N a pataje live lan, epi abòne avèk chanèl nou an, MRF Actu sou YouTube la, pou nou ka gen plis enfòmasyon k ap soti anndan depatman Sid la. Pa neglije pou nou pataje live lan, epi tou klike sou chanèl nou an, MRF Actu, e pou nou tou abòne pou nou konn sa k ap pase nan mond lan, patikilyèman nan twazyèm vil peyi an, Okay. Nou prezan, nou bèl e byen prezan. Bèl e byen prezan. Prezan, e rete pou n al gade kilè fineray la li menm l ap fèt. Sanble moun sa yo pla. Vwala. Sa sa ye la. Nou pa rete, nou prale ap fè yon ti tan tou piti epi pou nou ale, pa bliye nou pataje live la pou plis moun ka wè e kòman ebyen militant politik sa Netty kòman li ap onore o nivo depatman Sid la patikilyèman Okay. La se nan yon bandwòl ki ekri, yon bandwòl ki ekri la, selon sa ki ekri nan bandwòl la, se mwen viv pou lanmou ak libète. Mwen revandike dwa pou m batay chak jou pou tout moun konn gou lavi. Epi yo siyen Marie Antoinette Duclaire. Se sa. Sa ki ekri nan bandwòl la se, Mwen viv pou lanmou ak libète. Mwen revandike dwa pou m batay chak jou pou tout moun konn gou lavi. Marie Antoinette Duclaire, se sa ki ekri nan bandwòl la. Nou prezan la, jan m di w, lan ri nou ye la, se ri Toussaint Louverture, Okay, tou prè koulè Pyè Kònèy la, prèske anfas gran komisarya Okay. N ava pataje live lan, abòne, pa bliye, pandan w ap gade la, fè yon ti kout pye sou chanèl nou an MRF Actu, ebyen pou nou konn tout sa ki ap pase e dènye omaj sa e de tout sa k ap pase nan lòt depatman, poukwa pa lemond avèk MRF Actu. Prezan, pataje, pataje. Pataje videyo a, pataje live la, epi abòne. Nou sou MRF Actu, sou gwo paj la sou entènèt. Fè l rive pi lwen. Fè li rive pi lwen. Ya. Konsa sa ye la. E nou konn pase bon moman tou, nou pran plezi nou ansanm. Men nan lè, nan 29 pou rive 30 jen, ou te Okay nan lè? Wi, mwen te Okay e se jou la m te gen pwoblèm, m pa t ka dòmi epi m te deside fèmen telefòn mwen epi malerezman lè m leve pou m al prepare m pou m al travay epi premye sa m ouvri m wè m kwè se sou WhatsApp Idalina epi m wè yon bagay m di non. Epi premye reflèks mwen, m monte sou Facebook. Epi se la tou m te pran nouvèl la. M vrèman, se tankou se syèl la ki te tonbe sou nou, paske Netty plis kon jan m di nou, se sèlman Duclair la, m pa sot nan vant manman Antoinette, men se yon sè, se. Gen yon mo ki yon ti jan fò wi talè la, nan tout sa nou di, paske chak moun ki pran lapawòl yo di yon sèl bagay, so yo p ap mande jistis pou Duclair, yo pa vle fè sa, sa n ap viv, men yon moun ki tonbe anba yon woulo ensekirite konsa, nou konnen peyi a kòman tout moun ap sibi sa, men nou menm antanke moun ki ap fè kontinite pa rapò a Netty ki te toujou ap mande jistis pou moun ki mouri yo, nou menm nou di nou p ap mande jistis pou sa. Nou p ap mande jistis, paske m gen enpresyon si yo pa ka ban nou sekirite, nou pa bezwen mande jistis, a kwa bon? Netty pa premye moun e m sur ke Netty p ap dènye moun tou. Bon, nou wè resaman sa k pase le prezidan de la repiblik, èske w ka mande moun sa yo sekirite? Ou ka mande yo jistis? Mwen m panse mande moun sa yo jistis se ta pase memwa Netty anba pye. Mwen m p ap mande jistis. Men mwen menm mwen kwè nan yon lòt jistis. Mwen m kwè e mwen menm mwen toujou di moun lè m ap pale avè yo e sa a mwen di li soti nan zantray mwen. Antoinette, moun Antoinette te ye a. Vibe Antoinette konn voye a li pa ka tonbe konsa. Sa se sur e nou menm se nan jistis la nou kwè. E m konnen chak syèj ki limen, mwen menm depi lè Antoinette mouri syèj mwen limen pou li. Chak lè l fini m limen yon lòt. E m ap etèn syèj mwen jiskaske Antoinette antere. Paske fò Antoinette fè zèl, fò l fè wout pou nou, e m sur ke se nan jistis la m kwè, m pa kwè nan jistis. Paske n ap mande lontan, moun Lasalin yo y ap mande pou yo lontan, moun Bèlè yo y ap mande pou yo lontan, men kisa k fèt? Anyen. Se bon, nan syèj sa yo ki kontinye ap limen jan w di lè la, w ap mande pou Antoinette kontinye fè chemen an pou nou. Nou menm n ap kontinye batay la, men kijan n ap fè pou nou frennen sa, pou nou pa tonbe nan menm kondisyon Antoinette tonbe an? N ap toujou goumen, paske kèlkeswa moun ki te nan antouraj Netty, sou kèlkeswa fòm nan, ou te toujou ap goumen. Mwen, Netty enplike m nan anpil bagay, nan mouvman sosyal, nan gwoup fanm, n ap toujou goumen. Sof ke nou ka toujou chanje estrateji, paske m panse gen de bagay fòk nou regade yo, n ap regade yo tou, paske men nou p ap kanpe tou. Paske si nou kanpe, se kòmkwa travay Netty t ap fè yo pa t gen, yo pa t pote fwi, men nou la, n ap kontinye, n ap kontinye sou fòm pa nou. Pou tout moun ki ap swiv live la ansanm avèk nou la, ou di n ap kontinye avèk estrateji, ou ka jis eksplike yo pou nou fini, ki estrateji nou genyen pou frennen jan de bagay sa yo. N ap toujou lite. Se pa Ida, se pa nou menm nou ki la ki tonbe, swa Okay oubyen Pòtoprens lòt kote. Estrateji a se kisa l ye? W p ap bay blan? Non, nou pa bezwen sa. Men sof ke nou konnen, nou pa ka rete. Èske mwen menm m pa gen okenn viza, m pa ka al okenn kote. Men la m ap viv, pitit mwen e la l ap viv. Èske m oblije pou pitit mwen ap viv tout strès ke m ap viv yo, mwen nou oblije lite. Si omwen chak moun ki panse gon pitit fòk ou omwen panse, fò nou fon jan pou nou omwen gon minimòm. Èske li alèz konsa? M ap sonje lontan mwen menm lè m te timoun Okay, li te konn dizè, onzè, sa m ap prepare m pou m sòti. Mentnan depi l uitè tout moun oblije fann. Poukisa? Paske nou nan yon peyi pa gen sekirite, nou pa ka viv. Li pa konsa, li pa ka konsa e pitit nou tou, si nou respekte tèt nou, anvan menm nou ta panse fè yon pitit fò nou panse ke fò nou ede, fò nou goumen pou nou chanje sa. Jodi a li 18 jiyè, nou bay moun yo randevou la nan ri Toussaint Louverture e yon lòt randevou sou menm okazyon sa oubyen pou nou goumen e konbat kont zak ensekirite nan peyi a paske jodi la nou kondane pou nou viv la paske se lakay nou, se la nou ka pi alèz. Yon lòt randevou se kilè l ap ye? M panse lòt randevou a n ap kominike nou sa, nou pa bezwen, nou p ap presipite men nou konnen Netty p ap ka p ap tonbe konsa, nou gen travay k ap kontinye. Netty t ap goumen pou dwa fanm respekte, Netty t ap goumen pou byennèt, li t ap goumen pou tout sa ki bon. Nou menm tou nou kwè nan Netty, nou kwè nan li, nou te konn pataje avè l tou. Donk n ap kontinye goumen pou sa yo. Nou gen lòt bagay k ap vini, m panse ofiramezi n ap mete nou. Lè sa prè, n ap mete laprès okouran. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi. Peña Lamar. Peña Lamar. Rosita, fè yon ti pase pou m ka poze yon ti kesyon la, anvan. Nou repon ankò e pataje eksperyans ou avèk Netty. E ban nou eksperyans ou avèk yon militant konsa, piske mwen wè e sou tout rezo yo, e se yon lanmò ki vrèman deranje w. Pataje nou eksperyans ou avèk Netty. Ane a fè nou egzakteman 21 ane depi ke n ap viv tankou sè. Paske lè w rantre kay yon Duclair, se kay tout ou rantre. Desizyon yon Duclair, se desizyon tout Duclair. M te kondisip Netty, Kolèj Sen Jan. Se kòmsi m te kondisip Frèd, m te kondisip Anadèz, m te kondisip Anjlò, m te kondisip Klodin, se te menm nou menm. Eksperyans mwen a Netty, yo anpil, men m ka chwazi youn. M pral repete fraz sa li fò. Se fraz ke nou te konn, m te konn toujou ap di Netty, Netty anpil nan lavi m. Jounen jodi a la, m pa di Netty se Bondye, men si m gen 2 pye m pou m kanpe, se Netty. Lè ke m te rantre Pòtoprens an septanm 2019, pou m t al fè tretman pou pye m, pou m t al opere, peyi te kòmanse lòk, m te fin opere m pa t ka rete lopital paske pa t gen plas lopital. Se te kay Netty m te ye, kote m te kòm paralize, Netty pa t pè anplwaye 3 moun ki pou te okipe m, malgre l anplwaye 3 moun ki pou okipe m, li menm tou se li k ap pwòpte m, se li k ap chanje rad sou mwen. Ti mesye sou katye yo kote l abite a nan Kriswa se yo menm, parapò a Netty m pa t konnen yo, yo di Netty! Pa ka gen yon pwoblèm, pa ka gen yon moun ki gen yon pwoblèm, se nou ki genyen l, si se Netty, nou fè pati kò de Netty, se yo k ap leve m al lopital, kit peyi lòk, mwen sou do yo, avèk Netty, jounen jodi an m gen 2 pye m pou m redanse ankò nan vil Okay, m ap di Antoinette Duclaire, li anpil nan lavi m. Se yon moun ki te ban m tout lanmou l, ki te ban m tout afeksyon l. Jounen jodi an, kit Antoinette pa la, mwen menm mwen ka di l, moun ki gen rèv pa konn mouri. Paske Antoinette te enplike, li te rantre lavi l nan mwen menm. Li rantre lavi l anndan yon lòt ankò ke l t ap ede. M p ap di ke mwen menm m ka milite menm jan Antoinette. Men, eksperyans Antoinette fè avè m pandan 21 ane, se pa yon ti eksperyans piti. Antoinette te toujou vle fè m kontan. Yo konn ap ba Antoinette lajan pou inivèsite l, pou lekòl li, bon, pou lekòl li. Antoinette menm ap ban m lajan sa pou m peye lekòl mwen. Antoinette di mwen m te mèt pa konpoze ou konpoze. Men bagay ki pa t konn rive. M ap retounen di l ankò, Antoinette Duclaire ke nou ap gade ki konn ap fè analiz politik la, li gen yon lòt Antoinette ankò, se Antoinette ki trè imen an. Se pa yon moun ki konn fache. Se pa yon moun ki konn fè kòlè. Tout sa k pou ta fè l fache, li kite l yon moman, li retounen ladan l. Gen yon fraz Antoinette konn di, li pa konn pran desizyon kwa, depi w wè l pran yon desizyon, li di w li se pitit papa l. Manman Antoinette malad Pòtoprens. Matisan bloke. Li l Kafou. Li pa pè travèse Matisan pou l pote manje pou nou. Jounen jodi an, Antoinette, ou anpil nan lavi m. Menm jan w konn ap di m, ou, babe, ou se lanmou pèsonifye m, men Antoinette, ou anpil nan lavi m. Mèsi Antoinette. Sa vle di ou pase yon karyè avèk li? Wi. Antoinette se manm gwoup fanm nan se Zèklè, donk pale nou de ti eksperyans nou fè ansanm avèk li. Antoinette se manm fondatris Zèklè gwoup fanm nan Sid. Sa a, m ap kite prezidant Zèklè ki pou pale eksperyans ke Antoinette Duclaire fè avè yo lan Zèklè. Mwen menm m ka di l, men m kite sa pou prezidant lan. Men nou menm, kòman lanmò sa rive sou nou? Bon. Yon sèl bagay mwen m gon kouraj, m gon fyèl pou m fè pati de moun k ap prepare sa yo jodi an. M ap di Bondye mèsi, m ap di Netty mèsi. Paske m te di Netty mete fòs li nan feblès mwen pou m kanpe pou m prepare sa. Imajine w vè 3 zè di maten, telefòn mwen sonnen, Netty mouri, aprè kèlke jou yo pral di w men konbyen bal Netty pran, Netty pran 7 bal. Netty pa t gen zam. Yo pote zam ba Netty pou l sekirize tèt li, pwotèj pou Netty. Netty pa pran yo, Netty di gen plis moun ki pa ka manje, ki pa ka dòmi. 2000, 3000 dola ameriken sa ka okipe plis moun ke mwen menm. Li te di fraz sa anba yon pye kenèp lakay li. Netty se te megafòn li ki te zam li, se te laptop li ki te zam li, se te telefòn li ki te zam li. Jounen jodi a w retire lavi Netty poutèt opinyon politik li, poutèt l ap di men kòman nou sipoze trete fanm, poutèt l ap di men kòman nou yon moun sipoze viv. Enben nou pral retire anpil lavi. A ki kè jodi a pou n ap gade manman Netty, pou n ap gade fanmiy Netty, zanmi Netty ki nan soufrans sa a? Sa Netty te fè nou? Repons sa l pa pou mwen. Èske l te yon moun ki te pèsekite? Bon, Netty te konn resevwa dè apèl pou ta fèmen bouch li. Men lè gen de rechèch lè nou te konn fè yo, nou te konn jwenn apèl sa yo soti anndan penitansye nasyonal nan ti telefòn penitansye. Malgre sa, l pa t pè, l pa t kanpe. 23 fevriye 2021, nan Kriswa, nan tèt Paya, prè de 4 moto, 8 mesye kanpe pou yo tire kay Netty. Malgre sa, Netty pa t kanpe, Netty te toujou ap opine sou politik. Netty se yon timoun ki leve nan politik. Manman Netty te majistra Chantal. Epi gran sè Netty ki se Claudine Duclaire vin entegre Netty plis anndan politik. Tout klas nou avèk Netty se te politik. Se pou l'une des raisons Netty te bon anpil nan sans sosyal li. Netty te bon lan lòt matyè yo wi men l te plis chwazi sans sosyal li pou l debat. Depi depi jan ke nou konn wè Netty ap fè analiz politik lan televizyon jodi a, depi timoun Netty se te konsa l te ye. Men se Claudine ki vin ba l on direktiv. Se sa. Men e Pòtoprens li te abite nèt? Wi, Netty te abite Pòtoprens nèt. Aprè 6 an, Netty te fè 6 an l pa t rantre Okay. Netty te fè yon bon ane pa t rantre Okay. Non, ban m pa di 6 an. Netty te rantre Okay nan eleksyon lejislativ lan, paske l te gen frè l ki te poze kandida pou depite sikonskripsyon Tòbèk Chantal. Epi aprè sa, Netty vin rantre. Se lan aktivite Zèklè, nan lansman Zèklè, Netty te vin rantre Okay. Aprè sa, 8 mas 2019, 8 mas 2020, Netty te Okay ankò nan, li te fè yon toune lan Sid lan, nan fèt fanm, nan joune entènasyonal de la fanm, 8 mas 2020. Netty, li te toujou, nanm li te toujou Okay. Bon, dènye pawòl ke m te pale avèk Netty nan mardi, mardi 29 jen, se chèche yon kay pou li pou l fè famasi, E l pa pral anfème kay pou l dòmi, se lakay nou, kay ke nou gen ansanm, familyal, se la ke l ap vin abite. M te di Netty ou te sipoze vini deja. Dans la soirée, lan mèkredi, se lanmò Netty m pral jwenn. Ok. Alò se yon zanmi Netty, ou konn anpil de li, se yon moun ki te. Se pa zanmi Netty ankò. M ap di w non m jodi an, m rele Elize Rosie Dalina Duclair. Mwen se yon sè Netty. Se Netty k ban m siyati Duclair la. Sa vle di pa menm siyati w gen avè l, se li k ba ou l? Se li k ban mwen l. Ok, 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 ok. Èske se yon moun ki marye, fiyanse? Netty se yon selibatè, li pa gen pitit. Netty t ap viv avèk tout fanmi l, avèk anpil zanmi l, paske lè l anfème yon kay nan Pòtoprens, se pa pou li senpleman, se pou tout moun. Kay Netty nou te rele l òfelina. Tèlman l te konn resevwa. Ou parèt inè di maten, dezè di maten, twazè di maten, manje w vle a, manje w renmen an w ap jwenn. Ok. Men kisa l te konn abitye fè kòm pwofesyon? Netty se yon antreprenè. Manman Netty konn fè kokiyòl. Chak semèn, chak samdi l fè manman vin fè kokiyòl pou l al vann nan enstitisyon piblik, nan enstitisyon prive nan Pòtoprens. Netty konn fè kit kado pou anivèsè. Netty konn, Netty pa gen anyen l pa vann paske vi Netty te chita lan mache Chantal, lan mache Ducis avèk manman. Li te yon jounalis osi? Wi, Netty se yon sosyològ, jounalis. Ok. A ki laj li mouri la? Netty mouri a laj de 33 zan. Netty fèt 31 oktòb 1987 e li mouri 29 jen 2021. Kilè fineray la? Bon, fineray la, fanmiy lan trè byento li gen pou kominike l pou nou e n ap konnen l de trè to. Mwen byen kwè fineray la ap fèt nan semèn nan kanmenm. Ok. Nou la pou tout jounen an jodi a la? Nou la pou 5 è. Mèsi. Wi. Mèsi. Prezidan Zèklè a. Ya, ok. Vwala, e MF Actu, E jan mwen t ap di talè an, e Idalina pa t mande Netty pèmisyon pou l mete l lè n ap fonde Zèklè. Nan ni k ap fonde Zèklè, nou mete l sou gwoup la, l pa t menm poze kesyon kisa k Zèklè a, l pa t dayè menm non Zèklè a potko la, nou te jis mete l nan gwoup la. Li te antre, li te bay tout li menm. E m ka di se Zèklè ki te pral vin fè Netty antre Okay apre yon pakèt tan, paske nou t ap òganize dine an blan nan Pierre Corneille lan, li te la, e se li menm nou te fè onè a pou te pale pou nou nan non Zèklè. Li pral retounen ankò pou Zèklè an mas, lè sa nou t ap fè yon konferans nan alyans lan. Nan 2 fwa sa yo Netty antre Okay pou Zèklè, apa de Idalina oubyen lòt kondisip li yo, moun Zèklè se te premye fwa yo te pral konnen kiyès ki Netty a. Men lè l parèt nan mitan nou, lè lòt moun ap vini, yo panse se yon moun ke nou te konnen deja, poutan non nou pa t konnen l, se lè li vini an nou konnen l. Kòmsi tèlman se yon moun, li tèlman gentan antre nan nou, li alèz avè nou, li foure kò l nan tout kote, li pa bezwen pral di se moun ki di l fè yon bagay, li foure kò l nan nou menm. Nou t ap fè yon veye tou devan alyans lan, li te chita atè a ansanm avè nou. Li pa yon moun ki konplekse, li pa, ah, bon, franchman, kòmsi se yon moun li tankou dlo, jan w mete l nan vaz ou mete l lan, li pran fòm nan. Bon, se byen domaj e pou pakèt pwojè li te gen pou Zèklè, ke li pa gen tan fè yo. E sa mwen ka di, m ka di, bon, yo tiye Netty, yo asasinen li, se vre. Men se pa sèl Netty ki genyen kòm fanm. Petèt ke Netty te pi oze. E mesaj mwen pou tout jenn fanm avèk jenn gason nan depatman Sid la, sitou nan vil Okay, kòm nou bezwen plis moun tankou Netty ki ka oze nan politik la, ki ka di sa ki pa bon, ki ka pale pou moun ki pa ka pale yo. Paske m panse si nou gen plis moun tankou Netty nan vil Okay, sitou, m panse ka gen yon chanjman. E li lè li tan pou jenn fanm ak jenn gason nan vil Okay pran desten vil la an men. E moun ki te la, e moun ki te la yo, e moun ki la yo, lè moun sa yo pase, li lè pou jenn fanm avèk jenn gason nan vil Okay, kòmsi yo pran desten vil la an men, paske nou bezwen yon pakèt Netty. Se vre yo asasinen l, men rasin nan yo pi plis, y ap vini, e m panse vil la ap remake. Nou menm nan gwoup Zèklè, kijan n te akeyi nouvèl lanmò? Monchè! E fon de nèg, grann sè m Fara rele m li di m li tande yon nouvèl sou Karayib. Vwala, mèsi deja a tout moun ki te konekte avèk live la. Nou te sou paj MRF Actu an pou m te fè nou viv omaj sa a militant politik matris pèp la, matris liberasyon pèp la ki se Netty. Se sou inisyativ Zèklè, yon gwoup fanm nan Sid, nan tèt kole avèk Filomax, Kolèj Sen Jan avèk zanmi Netty yo, ki deside ba l omaj sa a, jounen dimanch 18 jiyè 2021 an. Nou konnen Netty, ki te youn pami moun ki te asasine nan lannwit 29 pou louvri 30 jen pase a, nan Pòtoprens, egzakteman nan zòn Dèlma. Ebyen se nan objektif sa a, ebyen gwoup Zèklè, yon gwoup Netty te fè pati, ebyen ansanm avèk konpatriyòt li yo, oudimwens kòlèg li a yo lan kolèj Sen Jan, piske l te lekòl kolèj Sen Jan, avèk zanmi l yo, ebyen yo pran inisyativ pou ebyen ba l dènye omaj sa a nan sans pou yo onore li, kote yo vin depoze flè tou sa, yo limen balèn, epi yo fè pòtrè Netty, jan n di w de son vrè non, Marie Antoinette Duclaire, e daprè yo, ki se yon moun inoubliyab, se yon moun ke yo p ap janm bliye. Ebyen, se nan optik sa, ebyen, jodi a yo te rann dènye omaj sa a militant politik sa, nou konnen ke ki t ap milite anpil sitou nan kapital ayisyèn nan, Pòtoprens. Mèsi a tout moun ki te konekte avèk paj nou an, MRF Actu. E mèsi a tout moun tou ki deja abòne avèk chanèl la, MRF Actu toujou sou YouTube la. E mèsi a tout moun ki pral abòne avèk chanèl nou an sou YouTube, ki se MRF Actu. Pa neglije abòne avèk chanèl nou an, epi like ou ankò share tout videyo nou yo, abòne tou sa. Lè sa n ap bay ekip MRF Actu an kouraj pou li kontinye sèvi nou patou atravè lemond, patikilyèman nan twazyèm vil peyi an, Okay. Non pa m se te Philosca John ki t ap sèvi nou depi Okay. Babay tout moun, a trè byento, bon wikenn.